Swit a dram ki te pase mèkredi kote ke bandi ame te tire sou popilasyon k ap viv nan enpas Edi, lapolis te ranfòse prezans li e operasyon l vandredi 26 avril ki sot pase la. Bandi yo panike paske lapolis te pratikman pran tout dispozisyon pou l deloje yo nan baz kote yo ye an. E chèf gang nan li menm, tèt li cho, panike, li kite espas li te ye an, kote ke li ta prale fè yon ti tan o nivo Dèlma 83, paske enfòmasyon ke nou genyen, se yon ti tan ke li t ap pase la, letan pou l jete l Sendomeng. E lendi, yè, 29 avril 2019 la, ozanviwon 11 è, kote ke dcpj te stope Jean Sony Ti Je, yon bandi ke lapolis t ap rechèche aktivman. N ap di ke gen yon sanm de materyèl ke nou wè la a, se apre jisteman operasyon yè swa la, lapolis ale nan baz misye, kote ke li antrepoze de tout materyèl sa ke nou wè la a. Nou sezi 49 katouch 5.56. Nou sezi tou 15 katouch de kalib 9 milimèt, 11 katouch 45, 2 katouch 357, 40 katouch de kalib 12, 2 chajè Galil e yon chajè AR 15, 2 chajè 9 milimèt, yon jilè pare-balles, yon jilè taktik, yon moto. Gen dizèn de moun ki arete, e pandan m ap pale avè w la, ki o nivo SDPJ, y ap kesyone yo. Men n ap note, se pa dènye operasyon ke lapolis ap mennen. Gen plizyè lòt operasyon k ap mennen pandan m ap pale avè w la, e gen lòt operasyon k ap mennen. Fòk popilasyon an jwe wòl pa l. La a se yon pistolè de kalib 9 milimèt, pwopriyete pnh, ke nou pran nan baz misye apre jisteman ke lapolis stope misye. Sa tou se yon Galil ki se pwopriyete pnh. Alò, jan nou di an, nou p ap dòmi e polisye yo detèmine, responsab yo detèmine e nou gen volonte jisteman pou nou pèmèt ke tout moun vake libreman nan aktivite l. Yè swa, Ti Je, jisteman, objektif lan dabò se te pou apreyande l e kondwi devan lajistis. Men li menm li te chwazi jisteman tire sou lapolis. E lapolis stope l. E li te genyen sou li yon pistolè de kalib 9 milimèt de mak Glock. E ankò yon fwa, n ap di ke popilasyon an, li enpòtan nan enfòmasyon ke w ap ba nou yo pou nou kapab idantifye sòlda yo. Paske wi, se eleman santral la ke Ti Je te ye, men nou konnen ke l pa pou kont li.